Bonswa tout fanatik ki toujou ap sipòte nou yo sou rezo a. Jodi a la mezanmi pa bliye mezanmi yon moun ki moute sou chanèl sa pa bliye abòne pou nou ka toujou konnen kijan yo fin lè yo fin depòte ansyen prezidan Michel Martelly an Ayiti mezanmi ki kominezon genyen pou Michel Martelly an Ayiti mezanmi nou deja konnen Michel Martelly mezanmi li nan tout vye voksal ki gen an Ayiti mezanmi lè nap gade Garry Conille di depi yo fin depòte Michel Martelly an Ayiti mezanmi Garry Conille se tann lap tann lè Michel Martelly fin rive an Ayiti a tout fanmi l pou yo nan man pran Michel Martelly mete l nan prizon mezanmi nou deja konnen Michel Martelly se li ki gen tout gang sa yo an Ayiti nap gade depi Michel Martelly te fin rive fè Prezidan an Ayiti mezanmi Michel Martelly mache nan chak geto mache bay chak bandi yon manch long e lè nap gade Michel Martelly ankò mezanmi li gen konplomis avè Izo nan vann dwòg an Ayiti mezanmi Michel Martelly se sèl kominezon sal gen an Ayiti vann dwòg e pou sa nou wè peyi a fin kraze an Ayiti nap e nap gade premye minis sa tou. Lap prepare tann li paske li di w on nèg konsa mezanmi pa sipoze pa nan prizon depi yo fin depòte Michel Martelly mezanmi. E nap gade komisè Muscadin an Ayiti, si e pat komisè Muscadin k te kanpe an Ayiti mezanmi, lè konsa nèg yo te fin kraze peyi a. Nap gade vye voksal, vye polisi grangou sa yo an Ayiti, polisi grangou sa yo se yo menm ki gen kontak avè bandi sa yo, lè bandi sa yo pran yon ti monnen yo ba yo, lè sa yo plis apiye bandi yo nan vye voksal bandi ap fè, sak Ayiti nap gade peyi a fin kraze konsa nan eta sa mezanmi, pou nap gade polisi an Ayiti mezanmi pou ap apiye gang nan peyi sa konsa. Nap gade Kenya yo rantre an Ayiti mezanmi pou Kenya yo ta rive pran ekip Izo lanmò 100 jou. Nap gade vye vòlò polisi sa yo an Ayiti mezanmi vye vòlò sa yo yo plis gen kontak avè polisi yo men avè bandi sa yo di bandi yo men kote la polis yo ye men kote Kenya yo ye se pou sa nap gade an Ayiti mezanmi lè konsa yo tap gentan fin fè bwa kale pou nèg sa yo. Nap gade vye gang vye gang Michel Martelly ankò mezanmi pou ap gade pou yon nèg te rive fè prezidan an Ayiti nan eta sa mezanmi pou nap gade Michel Martelly antre nan tout vye voksal jounen jodi a la pou nou ta wè yo depòte yon nèg konsa nan yon peyi pou nou pa ta mete nèg sa nan prizon nèg konsa pa sipoze lage mezanmi paske nap gade sèl Michel Martelly ki fin kraze peyi a nap gade depi Michel Martelly te fin fè prezidan an Ayiti mezanmi. Nèg sa, nèg sa ap kreye tout bandi nan peyi ap kraze peyi a nan eta sa. Nap gade lè, lè, lè ansyen prezidan